Se zanmi pa w ankò, Fayou ki retounen avèk yon lòt ti videyo pou nou. Jan nou kapab wè jodi a, mwen kanpe, sa vle di se gen yon bagay espesyal ki pral fèt. Ok mes amours, ti videyo mwen pote pou nou jodi a, se yon ti videyo kote ke nou pral gen 3 bèl medam ansanm avèk mwen ki pral chante pou nou. Se yon konkou mwen deside òganize ansanm avèk yo, 3 bèl medam sa yo, se 3 ti kouzin mwen ke m genyen m ap viv ansanm avèk yo. Mwen toujou renmen fè ti konkou ansanm avèk yo, ti konkou tankou ti konkou chante, ti konkou danse. Jodi a, nou pral genyen pou nou kapab fè konesans ansanm avèk yo, pou yo kapab di nou kòman yo rele, epi nou pral genyen pou nou jije ansanm avèk mwen kiyès nan yo ki pi byen chante, pou yo kapab jwenn prim nan. Prim nan li menm kisa li ap ye, se 50 reyais. Nou konnen yo ap viv Brezil, se an reyais lajan Brezil la ye. Ok mes amours, nou pral gen pou nou swiv ansanm avèk mwen moun ki pi byen chante a, moun ki genyen pi bèl posti la, moun ki plis rive sou nou an, se li menm k ap genyen prim sa. Ok mes amours, sans plus tarder, m ap antre nan videyo a. M ta swete nou enjoy videyo a, like, pataje li, epi abone. Bonswa tout moun, non pa m se Mackerly Berly. Mwen se kouzin Rose Faïka. Jodi a mwen kontan sou chanèl Rose Faïka. Si nou ta kon si nou renmen wè m e nou ta renmen toujou wè m sou chanèl la, pa bliye abone, like epi kite yon kòmantè. Hola, hola, mwen se kouzin Rose Faïka, mwen se Pierre-Louis Chinaïdi. Mwen kontan pou m kapab prezante m jodi an sou chanèl Rose Faïka an. Pi, nou di mèsi ak tout moun ki abòne yo. Pi, n ap di pou nou like, abòne e lè fini kite yon kòmantè. Si yon moun ou kontan wè m jodi an, e pou w ka toujou wè m, abòne, like, kite yon kòmantè. Bonswa, bonswa tout moun, mwen se kouzin Faïka, non pa m se Schneider Pierre-Louis. E sa fè m sou chanèl la jodi an, se paske mwen gen pou m chante pou nou, pou m chante pou nou, pou m ka fè nou plezi, epi pou m ka fè kouzin mwen plezi ankò. Epi pou nou abòne, pa bliye abòne epi like. Ok mes amours, jan nou gentan tande 3 bèl medam sa yo, nou kapab wè se 4 bèl medam ki chita la. Ok mes amours, nou gentan tande yo deja, kòman ke yo kontan dèske yo sou chanèl Rose Faïka a. Si nou ta renmen wè yo jan yo sot di a, abone ansanm avèk chanèl la, like, kite yon kòmantè epi pou di nou kisa nou ou panse de videyo a. Mwen gen yon lòt kesyon ke mwen ta vle poze yo, kòman yo santi yo, èske yo panse y ap genyen konkou sa a? Yo pral di nou kisa yo panse, èske yo yo vin chante pou yo genyen oubyen yo vin chante jis pou yo fè nou plezi. N ap pase ansanm avèk Schneidine ki pral di nou èske li panse l ap genyen sou lòt 2 medam yo, yo chak pral genyen pou yo pale. Ok Schneidine nou ansanm avèk ou. Mwen trè kontan, mwen kontan anpil pou m sou chanèl Rose Faïka jodi an. Mwen ta swete pou m genyen tou e m ta swete pou chak youn nan nou la genyen. Men se yon sèl moun ki dwe genyen. Men m poko konn ki moun, men m ap tann ki moun k ap genyen. Mèsi. Ok Wichnaida. Mwen bezwen pou tout, m ta bezwen pou tout moun genyen, men malerezman, se yon sèl moun ki pou genyen. So, si yon moun nan te ka pataje, li t ap pataje kòb lan ou avèk tout zanmi l, m pa konnen, achte ti bagay bay zanmi l. So, m t ap byen kontan pou nou tout ka genyen, men se yon sèl moun. M ap tann ki moun k ap genyen, m ap tann. Ok. Makeline? Jodi a mwen byen kontan, mwen vrèman, vrèman, vrèman kontan. Si nou ta wè anndan kè m, kijan ke mwen kontan dèske mwen sou chanèl la Rose Faïka. M swete ke nou tout genyen men menm ke se yon sèl nan nou k ap chanpyòn. Mèsi. Ok mes amours, san pli tade, nou pral antre nan videyo a, nou pral wè kiyès nan 3 bèl medam sa yo ki pral pi byen chante, kiyès k ap rive sou nou, kiyès k ap rive sou piblik la. Ok mes amours, enjoy videyo a! Kounya nou pral antre nan faz kote nou pral wè medam yo ki pral chante. An premyè pozisyon nou genyen madmwazèl Schneidine. Pandan l ap avanse, m ap mande pou nou bat yon gwo aplodisman pou li. Amour, kòm nou kapab wè Schneidine la, li byen bèl, li byen klere. Schneidine, ki chante w ap pote pou nou jodi a? Ki tit chanson an? Se Essa Casa. Essa Casa. Ok mes amours, Schneidine pral chante Essa Casa pou nou. Bonne audition mes amours. Você é bem-vindo aqui. A casa é sua, pode entrar, me esvazio de mim. Me esvazio de mim. Só pra te ver aqui. Toma teu trono, vem reinar, nós queremos te ouvir. Nós queremos te ouvir. Essa casa, sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Apareça, que o teu nome cresça. Vem me incendiar, vem me incendiar. Apareça, que o teu nome cresça. Enche este lugar, enche este lugar. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Essa casa é sua casa, nós deixamos ela pra você, Jesus. Apareça, que o teu nome cresça. Vem me incendiar, vem me incendiar. Apareça, que o teu nome cresça. Enche este lugar, enche este lugar. Merci. Action. Sakrifis lakwa pou mwen, mwen p ap janm bliye. Ou te vin konsanti pou mwen, mwen te nan plan sove. M vle leve, m vle leve, pi wo sou tout sa m pa kapab imajine. Se beni m ap beni chak fwa m plonje nan prezans ou Jezi, lavi m transfòme. Ou te vini pou te soufri, pou mwen te vin mouri, pou m te ka gen sali, m leve pi wo. M leve pi wo. M leve pi wo. Sakrifis lakwa pou mwen, mwen p ap janm bliye. Ou te vin konsanti pou mwen, te nan plan sove. M vle leve, m vle leve, pi wo sou tout sa m pa ka pa imajine. Beni m ap beni chak fwa m plonje nan prezans ou Jezi, lavi m transfòme. Te vini pou te soufri, pou mwen te vin mouri, pou m te ka gen sali. Leve w pi wo, leve w pi wo, leve w, leve w, leve w pi wo, leve w pi wo, leve w, leve w, leve w, leve w pi wo. Obrigada. Quanto abraços nunca sei és capaz de alcançar, procurando por você, com tudo. Sua mão na minha mão, és capaz de atingir tudo, procurando por você, tudo. Vamos para a praia, agulha na alma. Vamos vem pra gente, você na rua. Vamos ficar livre, pegando a cintura. Vamos sentir livre, você a lua. Vem, ai, tudo bem, ai, oh, cara. Yeah, ai, vem, ai, tudo bem, ai, tu cara. Yeah, ai. Yeah. Quantos abraços um café és capaz de acordar, procurando por você, com tudo. Sua mão na minha mão, és capaz de junto, procurando por você, com tudo. Vamos para a praia, a cura na alma. Vamos ser pra gente, você a lua. Vamos ficar livre, pegando a cintura. Vamos sentir livre, você na rua. Vem, ai, tudo bem, ai, oh, cara, yeah. Merci. Ok mes amours, timoun yo fin chante kounya, se rete a ou menm pou di kiyès nan yo menm ki pi byen pase, se ou menm epi mwen menm ki pral wè nan 3 medam sa yo kiyès ki merite kouwòn nan, kiyès ki merite 50 reais sa, kiyès ki merite chanpyon. Ok, nou pral pale ansanm avèk yo pou nou mande yo kòman yo santi yo kounya, èske yo panse sa yo sot fè a la, èske yo panse an yo menm yo gentan genyen. Wichnaila, n ap kòmanse ansanm avèk ou, di nou kòman sa te ye pou ou, èske ou pa t strese, kòman w te jere sèn nan, kòman w te jere tout bagay. Mwen, m te wè m te byen pase, men sèlman m te konn te strese. Men sa pa t pwoblèm, anyen pa t rive. Mèsi. Ok, Wichnaila, èske w panse an ou menm ou gentan genyen konkou sa? Wi. Ok, Wichnaila gentan di nou tout kòman l te ye, l te strese lè l te sou sèn nan. Bon, se nou menm ki pral di èske Wichnaila merite chanpyon ou pa. N ap kòmanse ansanm, n ap kontinye ansanm avèk Schneidine pou li di kòman sa te ye pou li. Èske li te strese e èske li panse ke l ap chanpyon? Pou mwen menm, mwen pa t strese, mwen pa toujou strese. Men m ap chanpyòn, m ap chanpyòn. Men m te fon ti strese sou sèn nan, lè m pral di pawòl yo, m te fon ti strese nan pawòl yo, lè m pral di pawòl yo, fò m gentan konn sa m pral di an aprè sa m sot di an. Kounya, m on jan strese, epi lè fini tou, nan panse mwen strese. E pa tankou sou sèn nan mwen parèt mwen strese. Ok, èske w panse ou gentan genyen konkou sa a, Schneidine? Wi, mwen panse mwen genyen, wi. Ok, n ap fè swivi avèk Markerline. Schneid gentan panse ke li menm li genyen konkou a deja. Makerline, di nou kòman sa te ye pou ou? Pou mwen menm, mwen te un peu strese, men pa tèlman, paske lè w devan yon kamera, sa se yon lòt bagay. M te vrèman, vrèman strese, men m jere strès la, lè m ap chante, m jere strès la. Ok mes amours, se te tout ti videyo a pou jodi a. Nou sot wè 3 bèl medam yo kòman yo te chante. M ap tann nou nan kòmantè a pou nou di m kiyès nou panse ki merite genyen konkou sa. Ok mes amours, n ap wè nan yon lòt videyo m genyen pou m pote yo pou nou pi souvan sou chanèl la. N ap wè nan yon lòt videyo, abone, like, pataje, share. Bye! Nou p ap di moun yo bye!